W ap plen avèk anemi, epi jiskaprezan w ap inyore ti pwa sa a. Se yon ti pwa mirak, li tèlman plen ansanm avèk fè ladan l ki vrèman ka ede w ansanm avèk anemi. Ou ka fè salad avè l, nenpòt lòt bagay. Ann al wè kòman m te prepare l bò kwizin nan. Ti pwa sa a, mwen prepare l anpil. Mwen fè salad ansanm avè l, mwen fè sòpa ansanm avè l, mwen fè anpil lòt bagay avè l. Ebyen, nan videyo jodi a, mwen pral fè yon pire pwa. La, mwen mete dlo, mwen mete ti lwil, mwen mete klou de jiwòf, mwen mete zonyon, mwen mete ladan li fèy womaren, mwen mete lay, mwen mete pwavwon. Epi la, mwen mete li nan dife pou dlo m nan kapab bouyi. Epi m ale lave pwa m nan. Ok? Aprè ke mwen fin triye pwa m nan, mwen lave l epi mwen mete li nan chodyè lan, mwen kouvri l pou l kapab bouyi pou l kwit. Antretan, mwen te gen yon ti vyann ki pèdi lafwa nan frijidè a, mwen te pran l, mwen te netwaye l, mwen bliye si l te egziste. Ebyen, mwen pral fè lafè ansanm avè l. Mwen pase yon ti dlo nan sachè a, epi sa w tande a la, mwen vide ladan li, Epi mwen jis ajoute yon ti fèy womaren, mwen mete yon ti pwavwon ki gen klou de jiwòf ladan, mwen kouvri li pou l kapab bouyi. Aprè ke li te sèch, donk kounye kisa m fè, m ajoute yon ti dlo cho ladan, donk n ap wè la vyann nan li gentan kòmanse pran koulè. M ap byen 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 melanje yo ansanm pandan ke mwen ap dekole li nan fon kaswòl lan. Epi la mwen ajoute plis dlo ladann epi m ap kouvri li pou l kapab bouyi pou l kwit. Mwen ale la sou yon planche, mwen pran yon ti kawòt ebyen m ap dekoupe yo an peti mòso. Epi la n ap wè vyann mwen te gentan byen bouyi l pran bèl koulè epi mwen ajoute li nan kaswòl lan. Mwen te genyen yon 2 grenn tomat ebyen kounye kawòt kisa m fè, mwen dekoupe yo epi m ap fè menm bagay la, mwen ajoute li nan chodyè lan epi m ap byen melanje yo ansanm. Lè m ap byen melanje l apre sa pou m al vide dlo ladann pou m kite l bouyi pou l kwit, m ap voye yon gwo salitasyon pou Sofia Declama k ap swiv nou depi Repiblik Dominikèn, Mirline Vedrine k ap swiv nou depi Jan Rabèl, mèsi pou lanmou nou. E n ap pwofite salye Louise Duverseau k ap swiv nou depi depi Pòtoprens. La, aprè ke pwa m nan fin bouyi li kwit, mwen ajoute li nan blenndè a, epi kounye an pou m kapab al byen mikse pwa m nan. Si w vle, ou gen dwa pa mikse l, ou kite l bouyi pou l byen kraze, epi ou itilize l konsa. Men nan ka pa m nan, mwen menm, mwen te blende l. Paske nou konnen l deja, depi ke w bò kwizin nan, ou granmoun, ou fè sa w vle. Aprè vyann mwen an te fin kwit, mwen te kite l avèk tout dlo ladan l, epi la mwen te vide pwa m lan. Ti nounou sweedo, m pa kache di nou, gon odè k ap degaje, se fo pa plis. Oh my God! La mwen te ajoute yon ti pwavwon ke m te dekoupe, mwen te remake li manke yon ti sèl, mwen ajoute yon ti sèl ladan l tou piti, epi la m ap byen remye yo ansanm, Donk pou m al vide vitamin sou mwen. Anpil dèfwa nou konn panse se gwo manje, ale nan machte achte gwo poul, achte gwo gwo vyann kabrit ki pral fè ke nou byen manje pou n plen avèk vitamin. Poutan yon ti senp manje li konn plen kò nou ansanm avèk tout sa ke nou ta merite. Ebyen ou menm ki toujou neglije kontre ti pwa sa ki se lanti, donk m konseye w al manje l plis paske li gen anpil vitamin ladan l, li gen anpil fè ladan l ki ap ede kò a rete an bòn sante. Ebyen mes chers amours, nou konnen l deja, se sa Widoo te pataje ansanm avèk nou, pa bliye kite yon like, pataje l e di nou nan ki vil w ap gade videyo sa.